pale de Izo kounya, pa pale de bagay zam. Pale de mizik. Pa pale de afè zam, pale de mizik, èske sa ta vle di Izo vle fon poze oubyen Izo vle kite dosye zam nan? M poze deja, sak fè m poze deja paske Vilaj de Dye gen moun kap dirije l, e pa mwen, Matisan 2 B gen nèg kap dirije l e pa mwen menm, Matisan 2 A gen nèg kap dirije l e pa mwen menm, Ti Sous gen nèg kap dirije l e pa mwen menm. Lajwa gen nèg kap dirije l e pa mwen menm, Matisan 13, Matisan 4, 6, 5 gen moun kap dirije l e pa mwen menm, menm ke se toujou 5 segond lan. Sa vle di tout nèg banm respè m antanke, yeah, antanke yon atis. Yeah, tout nèg, tout zòn sa yo gen chèf yo. Si w mennen ankèt, w ap tande zòn sa yo ke tout gen chèf pa yo ladann. Men mwen menm, m se yon atis, w ap wè Vilaj de Dye, depi y ap rele m atis la. Sa k fè sa, m pa melanje nan anyen. Depi yon bagay fèt, e pa mwen, m pa melanje nan anyen. Izo son gwo deklarasyon w fè la wi Izo. Eske sa vle di tout bagay nèt Izo lese tout bagay dèyè epi Izo kounye a la tourne la page nou jwenn yon lòt Izo nan moman an la? Wi yon lòt Izo l ye paske gade 3 dènye mwa yo ou pap wè non Izo yo mete lan anyen sèl sa m just poste lakay mwen m chita sèl sa ou konnen lè w son gwo atis. Lè w se yon gwo atis menm jan a mwen, 50 Cent, nèg sa yo, ou pa wè nèg sa yo toujou mas a sekirite? Se nòmal, gen dwa gen de nèg k ap ban m sekirite. Mwen, m pa kenbe zam, gen dwa gen de nèg k ap ban m sekirite, paske fò atis gen sekirite. Menm jan moun bò lakay mwen ban m enpòtans, yo p ap kite anyen mal rive m, sistèm nan p ap ka jwenn okazyon pou l manje m, se tout moun Ayiti k pral pwoteje m nèt, ap gon lè. E pa sèl moun bò lakay mwen. M pa kwè sistèm ka manje m. Izo ki pi gwo rèv ou, pi gwo rèv ou se kisa li ye? Pi gwo rèv mwen, se wè Izo, pandan Izo pa lan mouvman zam l ap fè mizik, epi pou gon prezidan k moute ki pa vin, pou e pa lajan pèp la l vin piye, pou l pran responsablite l, ok, pou l ankadre Izo, pou yo kreye bagay pou atis, ok, pou l tout geto nèt, pou l antre nan tout geto, met pwojè nan Tibwa, met pwojè Dèlma, met pwojè Gran Ravin, met pwojè Vilaj de Dye, tout kote nèt ki gen nèg a zam ilegal. M pa di pou tout nèg depoze zam non. Alò depoze zam, lapolis ap atake w pou 1 yo touye w. Ok, tout nèg ap fè zam bèbè, epi pwojè antre pou tout moun fonksyone nòmal. Paske si Izo di, si e sèl Vilaj de Dye m di m pral poze, ok, m ka chwazi poze pou 1. Pandan m poze, epi yon nèg ap vin sou mwen, kout bal l ap kanonnen m. Sa m, kounya sa, wi. Si m pa pran zam mwen pou m tire, m ap mouri. Sa pou m fè? M oblije. Wè, e pi gwo rèv mwen sa. Pou Leta pran responsablite l epi pou tout nèg fè zam yo bèbè, epi pou Ayiti mache, pou Izo al jwe nenpòt kote nan peyi a. Gran Ravin rele m, m al jwe. Tibwa rele m, m al jwe. Bèlè rele m, m al jwe. Dèlma rele m, m al jwe. Tout tout e nèt. Yon Izo ke anpil moun apresye nan mizik, paske mwen menm m konn ale nan pwogram, m wè DJ, m wè anpil moun ap woule mizik Izo e sitou dènye mizik sa ki se Mafia Love, mwen wè anpil nèg woule l. Izo sa ke anpil moun apresye nan mizik, kisa ou pral fè Izo pou jwenn padon anpil moun ki genyen kòmsi pwoblèm ansanm avè w? Paske gen anpil moun ki tonbe Matisan yo di se ou k responsab. Nan mizik ou jounen jodi a, kisa w pral fè oubyen pou w jwenn padon nan men moun sa yo? M pa bezwen pèsòn moun padone m. Vye Ayisyen kòmsi ki pa gen kapasite, m pa pale de tout non, majorite nan yo pa gen kapasite pou yo fè yon bon analiz, m pa bezwen padonab men moun sa yo, m pral di yo men sa m pral fè pou moun sa yo padone m. Bon moun sa yo pa ka jere tèt yo, yo pa ka dirije tèt yo, fwaye lakay yo pa ka dirije l, m pral bezwen pou yo padone m non. M ap just aji jan m ka aji pou fanatik mwen yo ka plis renmen m, paske tout moun gen moun pa yo. Wè ou menm, kòmsi El-Prod, li gen fanatik pa l. Pou travay El-Prod ap fè ok, l ap bay nouvèl, bagay sa yo, gen moun ki rayi l wi. Èske moun sa yo ka fòse moun sa yo renmen l? Moun ki pou renmen m yo renmen m deja. Yeah, m pa pral fè anyen pou moun vin renmen m plis. Moun ki pou renmen m yo renmen m. Moun ki konprann sistèm nan, moun ki konprann reyalite peyi a, y ap renmen m. Men moun ki gen bò yo, m pral di moun renmen m. Non, m pa bezwen fatra renmen m. Izo, m ap poze w yon kesyon, n ap toujou rete nan liy mizik la e nou p ap dewoute tou konsènan de Izo ke tout moun te konnen dans le temps. Men aktyèlman la Izo, Peyi a vrèman an boulvès. E gen anpil moun ki di, si tout nèg ki gen zam yo ta vire zam sa kont sistèm nan, èske l pa t ap bon pou peyi a? Izo, ki opinyon pa w sou sijè sa? Nan yon pwochèn emisyon, moun ki pou reponn kesyon sa, m ap mete w an kontak ansanm avè youn nan yo pou reponn kesyon an. Paske kesyon sa, bagay zam, m pa prè pou m reponn li. Pito plis pale de bagay mizik ansanm avè m. Paske gentan gen nèg ki pou reponn kesyon sa, youn nan chèf yo, youn nan responsab yo, wè, ap gen pou reponn kesyon sa nan pwochèn emisyon. Pou listwa e pou laverite, pou lemond antye ki pral tande entèvyou sa a, definitivman Izo retire kò l nan mouvman gang. Wi, m pa gen zam nan men m, m pa kenbe zam ankò. N ap gen Izo feat Zé Pequeño, Zé Pequeño a se youn nan nèg mwen yo, misye fò anpil. A 3 zè, n ap gen Satan 2. Mizik sa se yon mizik kòmsi ki rèd anpil, ki dan anpil. A 4 è edmi, n ap gen Izo featuring Topson. A 6 è, non, e pa Topson non, n ap gen Izo featuring Soso. A 4 è edmi. A 6 è boul, n ap gen Izo featuring Diosdy, Papa Gèp Nwa. Sa w di m la? A 8 è, yeah, a 8 è di swa, n ap gen Izo, mizik sa rele Òlalwa, se li tout non. Pale ak papa Ti Lapli. An m pale ak papa Ti Lapli. Papa Ti Lapli se yon pèsonaj m konnen trè byen. Misye ap tande radyo a, pandan m ap pale la, m si ke misye ap tande, li pa janm rate emisyon sa. Papa Ti Lapli, Pè Jera, bon m pale avè w, Pè Jera. Nan premyè seksyon kominal Gran Gwav, Pè Jera, m konnen w ap tande radyo a. Ou pa janm rate yon emisyon TT ap fè. Tanpri souple rele Ti Lapli, di misye fè yon kanpe sou sa l ap fè peyi a, li pa bon. Di misye, se vre ke li deside kounye a pou l mache kidnape pou l fè lajan, men se pa tout moun ke l wè sou vizaj pou l panse yo gen milyon pou yo ba li. Pè Gérard, tanpri souple, pandan m ap fè emisyon menm, rele pitit gason w. M konn, Pè Gérard sa atè a ye m wè, m wè w, m wè w, avan yè m desann Gran Gwav, m wè w chita. Ti, m pa menm nan mikwo non. M ap, m wè w k ap retande yon emisyon k te pase, m pa konn genlè yo te redifize l yon radyo nan zòn nan. M ap gade w ki chita, ou kwaze pye w epi w ap tande TT. Sa di w se fanatik TT. Sa di, nou menm ni pitit gason Ti Lapli, se de fanatik TT Pè Gérard. Tanpri souple. Ou wè m rantre anndan lakay ou premyè seksyon kominal Gran Gwav. Rele pitit gason w, di l tanpri souple, fè ti makak libere jounalis Jean Thony Lorthé. E pa nèg sa yo t gen lajan an, e pa yo. E pa yo t gen kòb la. Donk, fè yon jès pou nasyon an, m ap vin la lendi si Dye ve, m ap vin di w mèsi paske w te fè sa. Pè Gérard, fè sa m di w la. M panse misye ap tande w, se pitit gason w li ye. Sa di menm si misye li nan move zafè, e granmoun ou ye men m kwè l ap tande w. Dayè li tèlman ap tande w, misye ap konstwi kay li lotbò a. Ou konprann sa m di w? Dayè kay misye ap konstwi a, li se kay l ap konstwi pou ou. Sa di misye gen respè pou ou jiskaprezan. Donk rele m Pè Gérard tanpri souple, rele Ti Lapli. Di l libere Jean Thony Lorthé pou nou souple. E mèsi paske n ap fè sa aswè a menm. Jean Thony Lorthé, Ti Lapli, ou anba live la. Bon ban m di w yon pawòl. Ti Lapli, m p ap bloke misye. Ou anba live la. Lè w fè ti makak se pitit ou li ye. E pitit ti makak ye. Ti makak se ansyen sòlda Anèl Joseph, m kwè ki menm avèk sè Anèl ki jiskaprezan ap jere yon pakèt byen Anèl te genyen. Se pitit ou ti makak ye. Ok. Lè kounya ou dakò Ti Lapli, bon m pale avè w ou anba live la. Lè w dakò pou Ti Makak kidnape yon jounalis ki rele Jean Thony Lorthé de Vision 2000. Pran konsyans. Nou bezwen lajan mesye. Nou konn nèg ki gen kòb yo. Men m pa kwè ke se ti Jean Thony Lorthé ke n pral kidnape kòm jounalis pou n ka mande 200, 300 mil dola. Kot l ap jwenn kòb sa mesye? Kounye a w met nan tèt ou, si yo kidnape jounalis la, wo, radyo a peye, ki radyo? Radyo an Ayiti, ti, se ti monnen yo ba jounalis la, jounalis la konnen wi. Jounalis la pa marye a patwon radyo a non. E pa li menm ki administratè radyo a non. Nèg la se jounen l vin vann kòm pwofesyonèl wi, epi yo ba l on ti kòb wi. Kounye a lè w mande l 2 300 mil dola, kote w panse l ap jwenn kòb sa a? Ay mechanste monchè. Non men se pure mechanste. Nou konn moun ki gen kòb nan peyi a mesye. E pa paske m di n al kidnape moun ki gen kòb non, men si e kòb nou bezwen n konn moun yo. Nou konnen yo. Se yo, dayè, majorite se yo menm ki ba nou zam nan ankò. M ka konprann, nou pa k koupe branch ke n chita sou li. Men si se kòb nou bezwen, se pa ti Jean Thony Lorthé pou n al kidnape. Nou pa ka fè sa mesye. Pèsòn pa epanye. M byen kontan m aprann ke yo libere doktè la. Sévère. Doktè nan sant Jesquio. Ke yo te kanpe travay, yo libere l. Ou wè nou tande mesye, ou wè n gen konsyans toujou. Sa di si n gen konsyans mesye, libere jounalis la. Paske n konnen pètinaman n pa jwenn lajan sa a. Jounalis yo an Ayiti bouda chire yo ye. Se dèyè yo chita nan devan mikwo a wè y ap pase bèl men bouda chire. Yo gen dwa fache men se yon verite. Fò yo ap fè gwo gòj, ap atake TT. Bouda chire yo ye Ayiti. Sa di si w kidnape yon jounalis sou baz ke w pral mande l lajan, li p ap jwenn, kot l ap jwenn li? Dayè, bon m di w yon ti pawòl, nou konn sa pi byen pase m. Kiyès ki peye medya yo? Se moun ki gen antrepriz yo. Bon, nou menm ankò koz majorite fèmen. Majorite antrepriz ki konn ap bay piblisite yo, majorite fèmen. Genyen ki oblije wete antrepriz yo Ayiti ki al mete l kay vwazen. Sa di yo pa bay spòt nan radyo ankò. Ok, radyo a li viv de piblisite. Kounya kote t konn bay piblisite a wi, nou koz yo fèmen. Kounya lè w kidnape yon jounalis, kote w al jwenn kòb sa pou l bay? Bon menm si patwon medya a ta gen volonte, kot l ap jwenn lajan sa pou l bay? Kisa jounalis la reprezante pou li tèlman pou menm si l ta gen yon lajan konsa pou l ta envesti l pou liberasyon l? Ah monchè. Ou anba live la la m wè m te wè w ap pale anba live lan la. Sa vle di ke pran konsyans mesye. Donk libere, libere malere a. Jounalis an Ayiti, bon gen kèk grenn ki nan move zafè ou ka wè ka byen woule. Men pa gen ankenn jounalis ki dwat Ayiti t gen kòb. Se yon pakèt bouda chire yo ye. Kounya w wè Johnny ap byen pase la pa egzanp. Johnny Ferdinand. Jenn gason nèg Gonayiv. Ou wè l ap byen pase la. Ou panse se yon afè l gen nan men l? Johnny pa gen yon pyas non. An kounya ann pran Marc Guerson Philistin, jenn jounalis repòtè k ap byen frape la a, k ap fè ti chèlbè l, ti jèn jan l, kounya w panse l gon ba, li pa gen yon pyas nan fif li non. Kounya w wè nèg sa epi w al kidnape l sou baz ke w l ap byen travay li nan gwo radyo. Kibò? Fò n pa fè sa mesye. Fò n pa fè sa. Omwen gon minimòm de konsyans. Nou pa ka ap kidnape jounalis n ap kidnape. M di w nèg sa yo, se gwo gòj y ap fè nan peyi a. Men se bounda nini, yo pa gen yon pyas mesye, yo pa gen yon goud. Donk libere malere yo. Plizyè dizèn lekòl fèmen pòt yo akoz ensekirite. Ki kote? A Petyonvil. Dan le tan, yo te di w ke se anba lavil ki pa bon. A anba lavil ki kout bal, m pa pral anba lavil. Ebyen kounye a se prèske tout peyi a. Sof kote la ti lapli ap ouvè kòl ke l pa ka ale. Li gen yon bèl kay l ap konstwi Gran Gwav, li pa ka met pwent pye l Gran Gwav la. Sèl kote l pè desann se nan Nip la la. Muscadin ap griye l. Men Pòtoprens se yon pakèt betizè, ransè, blofè k ap fè foulay. Y ap fè krèy epi lavi kontini. Ou pa wè komisè a di w li gen plizyè, li gen mennaj li yo fòk li okipe yo. Ou wè li gen madanm, li gen mennaj fò l okipe l, yon komisè, pa gen pwoblèm. Ou konprann sa m di w, sa pa grav. Sepandan, se foulay y ap fè sèlman, anyen ankò. Sa di ke lè w gen tout baz sa yo e anplis, lè w di Izo, Ti Lapli, ou di Jeff Kanaran, ou di Vitelòm, paske m di w Vitelòm vin byen avèk Izo par le biais de sòlda l sa t tonbe a t rele Nònò. Nònò se te bon zanmi Izo. Lè w di Izo, ou di Je Pèp, Ti Gabriyèl nan Site Solèy, nan Bwouklin. Lè w di Je Pèp, ou di Kempès sou Bèlè. Ou di Kempès sou Bèlè. Lè w di Kempès, ou di Je Pèp Ti Gabriyèl, ou di 400 Mawozo. Wi, gen yon pati nan 400 Mawozo te toujou a nèg Bèlè yo. M te toujou denonse sa. Ou di egalman Savyen, Luckson. Nèg sa yo se bon zanmi Luckson yo ye nan Savyen. Nou wè sa k pase? Èske nou wè nan ki nivo gang nan òganize nan peyi a? Men fòk gon repons ki bay. Sa vle di ke jodi an la nèg yo kòmanse atake Vitelòm nan baz li, kontinye atake misye. Zafè pran presyon, entimidasyon, panik, etc, matrakaj, divèsyon, non! Kòm otorite, fò n kontinye frape misye. Nou kapab. E si n kanpe operasyon n ap mennen sou Tòsèl la, sou Pènye, m ba n garanti n bay Vitelòm legen sou nou. E l ap gen rezon sou nou. E m te di sa avan yè, m ap redi l. Vitelòm poko janm anonse yon bagay pou l pa fè l. Depi tan m ap swiv misye kòm chèf gang, kòm antreprenè wi li ye, gen anpil nèg ki antreprenè. Ou tande wi, misye poko janm anonse yon bagay ke l pa fè l. E l dayè l kòmanse. Pandan la polisye yo la zòn Strela ap frape, zòn Estrela la, misye menm, nèg yo gentan vin frape nan Tòsèl la, yo pran kamyon, etsetera, yo pete bal. Sa di yo kòmanse repran konfyans. Pandan operasyon poko menm, poko menm kòmanse non, operasyon fèk tanmen. Nèg yo kache, kou yo remake polisye yo nan tèl zòn, yo pran tèl zòn, yo vin frape pou yo. E kounye a yo vin pi vyolan. Y ap fouye kay, y ap fouye moun, y ap tiye moun. Atansyon mesye, se pran responsabilite nou. Se pran responsabilite nou. Eske n kapab dakò kòmsi tout pitit peyi an yo pè? Pa gen okenn moun k alèz Ayiti non. Bon menm bandi yo pa alèz vre non. Paske la konnen menm si l sòti l pral fè yon kou se yon chans l ap pran. Men kòm li fè l tèlman souvan li gon pratik epi l wè pa janm pran li, epi li kontinye ap frape. Pa gen pèsòn ki alèz an Ayiti. Legliz, prèt katolik, pastè evanjelik, prèt vodou, mason lòj, direktè lekòl, direktris lekòl, responsab de biwo, jounalis, pa gen youn ki alèz nan peyi an la.